Avèk nou jodi a se Jephté Alexandre. Nou la nan nouvèl pwogram sa ke nou rele Refleksyon Peyizan. Nan dekouvri nou, nan pale nou, nan fè konvèsasyon avèk frè nou, avèk sè nou, yonn nan bagay ke nou vin fè yon reyalizasyon, nou vin reyalize ke nan tout sa k ap fèt, ou gon fason oubyen tou gon lwa k ap swiv. Epi depi lwa sa swiv jan l sipoze swiv la, fòk genyen yon rezilta. Men se nan menm sans sa tou, nou vin wè pou yon moun vin pòv nan lavi a, genyen yon seri de lwa pou swiv. A, se sa. Genyen yon lwa pou swiv pou vin pòv. Ou pa jis rete konsa konsa epi ou vin pòv. Genyen yon lwa pou swiv pou vin pòv. Epi tou, lòt kote a tou, genyen yon lwa pou swiv pou pa pòv. Enben se pou rezon sa a nou genyen cho sa a ki rele Refleksyon Peyizan. Nan Refleksyon Peyizan, nou pral ba w sa yo rele lekòl la. Anpil fwa, lè ou di lekòl oubyen ou di edikasyon, sa depan de jan pawòl sa, oubyen tou nou ta di kisa edikasyon vin reprezante nan lavi yon moun endividyèlman, sa vle di moun sa pwòp tèt pa li, li ka fè moun nan kouri. Paske li te ka petèt fè yon move eksperyans avèk sa yo rele lekòl la. Men, anvan te gen lekòl, te genyen sa yo rele chache konnen an, ki s on bagay pèsonèl ke l ye, ke anpil nou menm nou genyen l, men enstitisyon lekòl la, enstitisyon edikasyon an vin depoze anpil move eksperyans ki fè anpil moun kounye a lè yo gen sistèm chache konnen an anndan yo, epi yo tande mo lekòl la, yo vin panse ke se de bagay diferan. Men, se pa de bagay diferan, se egzakteman menm lalwa a k ap fonksyone. Ki sa k lekòl la? Lekòl la se pran enfòmasyon, kolekte enfòmasyon nan men plizyè moun ki fè eksperyans, epi yo ekri l on kote, epi kounye a, on moun al chita, epi pou l al pran tout enfòmasyon sa yo, e li mete yo nan memwa li, li vin konnen yo natirèlman, li vin sonje yo, epi kounye a, yo vin klase sitiyasyon sa a nan sa yo rele edikasyon. Men, kote sa soti? Li soti nan sa yo rele lalwa chache konnen an. Èske nou konprann? Se nan chache konnen an nou vin konnen pral genyen yon gwo siklòn. Se lalwa sa a ke syantis yo swiv. Se nan chache konnen an, syantis yo menm bati ti piti siklòn tou piti anndan yon seri de ti bagay, paske yo vin met tout ti sistèm sa yo pou yo wè si yo menm yo ka menm fè ti siklòn pa yo. Ki vle di ke lalwa chache konnen an se yon lalwa ki merite anpil, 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 anpil atansyon pou okenn devlopman arive fèt. Epi nan menm sans sa tou, si w pa bay atansyon avèk lalwa chache konnen an, ou ka arive pa fè okenn bagay. Se yon bagay ki menm biblik nan liv de Jòb, yo fè w konnen ke kijan lòm ale nan fon tè a pou y al chache mete yon seri de bagay deyò. Ou pa oblije ap fè yon timoun mal pou w fè l renmen lekòl. Sa ka fè l rayi lekòl. Lekòl ta sipoze yon plas ki genyen anpil pasyans. Lekòl pa sipoze yon bagay difisil. Men, anpil fwa, olye pou timoun nan vin renmen lekòl, li vin rayi lekòl, paske jan yo entwodui lekòl li vin parèt tankou s on frèt pou li. Lekòl pa sipoze yon frèt, menm si li nesesè vrèman vre, men sa k lekòl la? Lekòl la s on enfòmasyon k ap kolekte agoch adwat pou anpil tan, epi kounye a, ou menm kòm etidyan, ou chita epi w ap pran tout enfòmasyon sa yo, w ap vin mete yo nan memwa w. Se sa k lekòl la, trè senp. E w al chita, w ap tande enfòmasyon. Epi ou kolekte enfòmasyon yo, ou kite yo chita nan memwa w. Se sa k lekòl la. Li pa sipoze yon kote ki difisil, li pa sipoze yon bagay pou pè, li pa sipoze genyen yon sans de frèt pou yon bagay ke, non. Lekòl se senpleman w ale chita, w al kolekte yon seri de enfòmasyon ki t ap kolekte pou dèzane, epi yo vin klase koleksyon enfòmasyon sa yo anndan memwa w. Anben, se nan menm sans sa a tou, kèlkeswa sa l ye w aprann. Men kote bagay la bèl, se pa senpleman nan lekòl ou ka pran enfòmasyon. Ou ka pran enfòmasyon nan liv ke w li. Si w se yon moun ki renmen li, ou jis al chita nan library a, epi w ap kolekte enfòmasyon, epi w ap rantre yo nan memwa w. Sa k enpòtan an, se genyen yon amou pou chache enfòmasyon, pou eseye konprann yon seri de bagay. Men kijan entèl te fè l, men kijan entèl te fè l, men mizè entèl te pase, men nan 1900 konbyen, men sa k te pase, nan 1900 konbyen ki te pase, dèske sa te pase, sa te vin pase, nan 1900 konbyen, men sa k te pase, dededede, dededede. Kounye a yo pran tout enfòmasyon sa yo, yo mete yo nan yon liv, kounye a yo chita, ou menm, tout tan sa yo yo te pase a, ou vin aprann sa nan 2 zan oubyen 3 zan, oubyen menm yon ane. Se sa yo rele lekòl, se sa yo rele edikasyon. Refleksyon peyizan.